Days of the week. In this video, we are going to learn the days of the week in English. Nan videyo sa, nou pral aprann jou nan semèn nan an anglè. Let's go, guys. Monday, Monday, lendi. Tuesday, Tuesday, madi. Wednesday, Wednesday, mèkredi. Thursday, Thursday, jedi. Friday, Friday, vandredi. Saturday, Saturday, samdi. Sunday, Sunday, dimanch. N ap aprann kèlke mo ki gen rapò avèk jou nan semèn nan. Tomorrow, tomorrow, demen. Today, today, jodi a. Yesterday, yesterday, yè. Kounye a, nou pral aprann poze kesyon ki gen rapò avèk jou yo. What day is today? What day is today? Ki jou jodi a ye? Repons ou ka bay, Today is Friday. Today is Friday. Jodi a se vandredi. What day is tomorrow? What day is tomorrow? Ki jou demen ye? Repons, Tomorrow is Saturday. Tomorrow is Saturday. Demen ap samdi. Demen ap samdi. What day was yesterday? What day was yesterday? Ki jou yè te ye? Repons, Yesterday was Sunday. Yesterday was Sunday. Yè te dimanch. Mèsi paske nou te gade videyo sa a. M ap di nou kontinye sipòte chanèl la, pataje videyo yo, kòmante epi abone si w poko fè sa. Tchaw, a la pwochèn.